Amou Bondye se rich e pi. Tout sa k lanmou, tout amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj ka di, l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Amou Bondye se rich e pi, li san mezi, li fò. Amou sa a dire tout tan, se kantik tout zanj yo. Si nou te ka chanje lanmè, tout zanj nan syèl, pran lang nan syèl la pou n ekri, si tout bwa sou latè te plim, e tout moun te kapab ekri, pou yo ekri lanmou Bondye ta fin seche lanmè, e syèl la pa ta ka kenbe tout zèv lanmou te fè. Mèsi Senyè pou chans ak privilèj ou ban nou. Mèsi pou amou ou gen pou nou, paske ou te bay sèl pitit ou a mouri pou l te kapab sove limanite. Nou di w mèsi pou sa e nou mande w pou w kapab akonpaye nou, pou w kapab pran swen nou. Nou mande w pou w kapab ban nou chans ak privilèj ankò pou nou kapab medite pawòl ou, pou nou kapab pataje pawòl ou, non sèlman pou aswè a, pou apremidi a, men pou tout tan, pou tout etènite. Frè m ak sè m dan le Senyè, e ami, nou n ap kontinye pou jodi a, ki se gran sijè ki te di, ki di, le destin éternel de l'Église. E nan destin éternel de l'Église la nou te wè, e l'arbre de vie. L'arbre de vie, nou te kòmanse li, nou te gentan pale de li pandan 2 fwa, nou, jodi a n ap tèmine li, e pou nou kapab pran yon lòt, e pou nou kapab kontinye desten etènèl gen pou nou an, tout bon bagay li rezève pou nou. Nou ka, n a pral wè la couronne de vie, apre sa, nou ap gen pou nou wè la manne. N ap wè yon kayou blan, n ap wè yon vètman blan. N ap e kòmanse jounen jodi a pou nou kapab tèmine l'arbre de vie a. E frè m ak sè m yo, se yon gran chans ankò ak privilèj. Nou wè Bondye si tèlman gen lanmou pou nou, li te ba l sèl pitit li pou te kapab fè nou gras la. Li te bay sèl pitit li sou bwa Kalvè pou kapab sove nou, pou kapab ban nou opòtinite pou nou kapab apwoche devan Bondye. Se pa nou menm ki te mande sa, men se Bondye menm ki gen lanmou pou nou. Li voye sèl pitit li a mouri pou kapab padone peche nou. Se yon gras, se sa ki rele gras la. E nou wè ke desten ou li te gen pou nou depi nan kòmansman, li te rezève pou l te kapab fè tout lemond eritye peyi kote li ye a. Desten an se yon bagay ke pèsòn moun pa kapab egzèse li pou kont pa li. Le destin se yon bagay ki se yon pisans eksteryè a la volonte imèn. Sa vle di, se yon bagay ki pa nan volonte lèzòm. Sa se volonte Bondye. Bondye vle pou kapab X, pou kapab Y. Bondye vle pou kapab posede lemond antye, w ap posede l. Bondye vle pou kapab fè viv 200, 400 zan sou latè, w ap kapab viv li. Bondye vle pou kapab posede nenpòt bagay, w ap ka posede l. Men si Bondye pa vle, ou mèt fè sa w vle, ou mèt goumen jan w vle, ou mèt fè tout sa k posib pou te kapab, pou kapab avanse nan lavi a, ou p ap gen chans pou kapab, paske desten Bondye pou ou, se pa li. Sa w panse, desten ou, ou ta vle a, se pa li Bondye, se pa desten sa Bondye gen. Bondye gen pou plan Bondye gen pou ou a, se sèl li ki konnen l. Ou mèt gen tout kalite plan, ou te mèt te renmen tout lòt bagay pou te kapab viv, tout jan ou te kapab viv alèz, depi Bondye pa vle, ou mèt fè sa w vle, ou mèt te ne nan nenpòt peyi, ou te mèt nasyon ke ou ta va ye a, si pou pa posede, ou p ap ka posede paske desten Bondye pou ou, li pa te mande pou te kapab gen posede sou tè a. Men si l te gen, si l te, desten li se te pou te va genyen, menm si w wè li rete dènye jou a, w ap gen pou posede l kanmenm. Sa vle di, desten se yon bagay ki eksteryè de a la volonte de imèn. Sa vle di, desten yon moun se pa volonte, se pa sa w vle a, se pa li k ap pase pou ou, men se sa Bondye vle. E nou wè Bondye te gen lanmou pou nou, li te gen desten pou nou, se pou nou kapab, pou nou te kapab eritye peyi kote Bondye wa, pou li te kapab padone peche nou yo. E se pou rezon sa nou ap etidye ansanm avèk ou. E l'arbre de vie, sa vle di desten Bondye gen pou nou, se pou nou kapab gen lavi ki pap janm fini an, pou nou kapab eritye bèl peyi kote li ye a. N ap Premye pasaj nou gen pou nou li jodi a, se nan Ebre chapit 2, vèsè 14 e 15. Nou wè ke nan Ebre chapit 2, vèsè 14, 15, kisa l di nou? L'arbre de vie, desten etènèl pou nou menm. Ebre chapit 2, vèsè 14, 15. Men sa l di. Li di, moun li rele pitit li yo, se moun ki gen yon kò ki fèt ak chè ak zo. Jezi vin tankou yo tou, men menm chè ak yo, menm san ak yo, konsa li mouri, li detri Satan ki te gen pouvwa pou touye moun. Li delivre tout moun ki pase tout lavi yo esklav paske yo te pè lanmò. Hein? Nou wè ke desten Bondye, desten Bondye pou nou, li te gen nan depi nan kòmansman pou nou te kapab, pou tout latè te kapab vin pitit li. E l di moun li rele pitit li yo se moun ki gen kò ki gen ki fèt ak chè ak san. Jezi Kris vin fèt sou latè, li te vin gen, li te gen chè ak san menm jan kon wè nou. E li se konsa li te vin mouri pou nou. Wè, Bondye tèlman gen lanmou pou nou, li bay sèl pitit li sou kwa pou kapab sove nou. E se ka akoz lanmò de Jezi, li detri pouvwa Satan te gen pou l te kapab touye moun. E se akoz de lanmò sa a, Bondye delivre nou, delivre tout moun ki pase tout lavi yo nan esklav pou yo te, paske yo te pè lanmò. Yo te pè lanmò, yo te esklav, esklav peche. Men, si pou nou gen Bondye ban desten Bondye se te pou nou kapab rekòlte pye ab de vi a, se pou nou kapab manje nan pye bwa ki bay lavi a. E jounen jodi a, nou pap gen chans pou nou kapab manje pye ab de vi ki sou tè a, ki nan jaden Edenn nan. Men, si nou fè bòn zèv sou latè, nou va gen dwa pou nou kapab manje pye ab selès la ki jwenn li nan paradi a. Se pou rezon sa a, se pou nou kapab fè tout efò pou nou ki posib, pou nou kapab rive jwenn Papa Bondye e pou nou kapab viv yon vi ere, yon vi ki dous, yon vi ki pa gen ni traka, ni maladi ankò, e nou pap gen yon kò ki kapab pouri ankò, men nou va gen yon kò espirityèl. Wè, desten nou, desten Bondye pou nou, se pou nou pa gen, se pou nou pa rete ak kò pouriti a, ak san, men se pou nou kapab vin transfòme, pou nou kapab vin gen yon kò espirityèl, yon kò ki pap janm mouri, yon kò ki pap janm gen soufrans ankò. E se pou rezon sa, li te prezève, li te voye pitit li a mouri. Se desten, se lanmou li gen pou nou. Si Bondye gen lanmou pou nou, nou menm tou, nou dwe fè efò pou nou kapab renmen Bondye. Nou dwe fè efò pou nou kapab fè yon òldefas, pou nou kapab kite plezi lemonn, men pou nou kapab vin jwenn Kris la e pou nou kapab eritye o dènye jou peyi pou nou kapab manje nan ab de vi a. N ap li nan Apokalips premye vèsè, Revelasyon premye, ou dimwens Apokalips premye, vèsè 18 e 19. Kisa l di? 17 e 18. Li di, nan 17 la, lè mwen wè l, mwen tonbe nan pye l, tankou yon moun ki mouri. Li mete men dwat li sou mwen. Li di m konsa, ou pa bezwen pè, se mwen ki premye, se mwen ki dènye. Hein? Li di, lè mwen rankontre li, mwen tonbe nan pye l, mwen tonbe nan pye li, tankou yon moun ki mouri. Li mete men dwat li sou mwen, li di m konsa, ou pa bezwen pè, se mwen ki premye, se mwen ki dènye. Vèsè 18 la di, se mwen, mwen se moun ki vivan an, mwen te mouri, men kounye a, mwen vivan pou toutan. Men, mwen gen pouvwa a sou lanmò ak sou peyi kote mò yo ye a. Hein, Jezi Kris di, li te mouri, li resisite, e li te mouri, li resisite, kounye a, li gen pouvwa sou lanmò, li gen pouvwa sou kote mò yo ye a. E li di, li fè nou konprann ke, li fè nou konprann ke se li menm ki premye, se li menm ki dènye. Se Bondye nan syèl la, Jewova, se li ki premye, se li ki dènye. Kiyès ki te tonbe devan nan pye li? Se te Jezi Kris. Li te tankou yon moun mouri, men li retounen leve soti vivan nan lanmò. Se pou rezon sa, fò tout moun kapab konsidere pou kapab rekonèt lanmou Bondye gen pou yo, lanmou Bondye gen pou nou, desten etènèl gen pou chak moun ki sou latè. Li mande, li te mande, li mande pou li bay sèl pitit li pou kapab mouri sou le bwa di Kalvè e pou nou kapab eritye pye ab de vi a ki nan syèl la. Nou pa gen chans pou nou manje sa ki sou latè a, men sa ki nan syèl la, depi nou fè volonte li, nou va gen chans pou nou kapab eritye li. Se desten Bondye pou pou lèzòm e li pa ta vle okenn nan nou te kapab pèdi chans sa, li ta vle pou nou tout, pou l pa pèdi yon sèl moun, men pou nou tout kapab eritye peyi kote li ye a, kote li wa a, pou nou kapab bay glwa li menm sèl li merite. N a pral li ankò yon pasaj nan Lik chapitre 20 vèsè 35 a 36. Pa bliye, n ap etidye le destin éternel pou de legliz. Le destin éternel de legliz e sou pwen an se te l'arbre de vie. N a pral li nan Lik chapitre 20 vèsè 35 a 36. Men, fanm ak gason ki merite pou yo leve sòti vivan nan lanmò, pou yo ka patisipe nan lavi k ap vini an, moun sa yo pa nan marye ankò. Yo pa ka mouri ankò, se tankou zanj Bondye yo yo ye, yo se pitit Bondye paske yo leve sòti vivan nan lanmò. Nou wè desten Bondye pou lèzòm, moun ki fè volonte Bondye ki sou tè a, yo gen pou yo jwenn lavi k ap vini an. Lavi k ap vini an se paradi, lè si nou gen chans nou kapab rantre nan syèl la ansanm avèk Bondye, pou nou al rankontre Jezi Kris nan glwa li avèk Papa li, nou p ap ka mouri ankò, n ap gen lavi ki p ap janm fini, e moun ki te marye yo, yo p ap gen chans, yo p ap moun marye ankò, yo p ap gen chans pou yo marye ankò, men y ap viv tankou se zanj. Sa vle di, pa etone, ou menm ki te sou latè, ou te marye, ou te gen pitit, depi ou fè sa, ou mouri, si ou rankontre avèk Mèt la, ou pa gen pitit ankò, ou pa gen madanm, ou pa gen mari, sèlman nou tout, nou se frè ak sè, n ap viv nan syèl la, n ap bay Bondye glwa ke li menm sèl li merite, lanmò pa gen pouvwa sou nou ankò, n ap viv pou toutan. Tande, yo pa ka mouri ankò, se tankou zanj Bondye yo yo ye. Yo se pitit Bondye paske yo leve sòti vivan nan lanmò. Depi ou sòti vivan nan lanmò, ou p ap ka mouri ankò, se pitit Bondye ou ye, w ap pral viv tankou se zanj yo ki nan syèl la. Se paske lè Bondye pa t kreye lòm pou yo te kapab mouri, men se dezobeyisans ki koz lòm vin jwenn lanmò. Men n ap toujou tande gen anpil moun ki entèprete nan Jenèz 3 kote li di, e nenpòt lè ou manje pye bwa ki bay lavi a, ki fè w konnen, ki bay konesans de vi, de byen e de mal la, e pye bwa ki bay lavi a, w ap mouri. Men, Satan te jwe nan tèt a Èv, li te fè l manje fwi a. Gen anpil moun ki di, lè Bondye te di, si w manje w ap mouri a, se yon mò espirityèl. Se pa sa non plis, se pa sa ditou. Se egzakteman lanmò ke nou gen pou nou, tout moun sou latè gen pou resevwa. Se lanmò sa a li te gen pou nou te, li te di nou t ap mouri. Oparavan, si nou te rete, nou pa t peche, nou pa t ap janm mouri, nou t ap viv tankou se zanj yo. Men piske nou peche, li pa tiye nou siplas, li kite nou viv, e li ban nou yon limit, yon nonb de tan pou nou kapab viv, lè lè a rive pou nou, nou mouri. Men si nou repanti de peche nou, si nou fè sa Bondye mande, nou va leve sòti vivan nan lanmò, menm jan ke Jezi Kris, Pitit nou an, te mouri, li te resisite, e l ap viv akote Papa li, li p ap mouri, li p ap mouri ankò. Se konsa nou menm tou nou gen chans nou kapab jwi bèl atitid selès sa a, nou gen chans pou nou kapab viv menm jan kon Jezi, pou nou kapab soti vivan nan lanmò. Se desten Bondye pou nou, malgre nou te peche, nou te koupab, men li te asèpte pou Jezi Kris resisite, e nou menm tou pou nou kapab mouri, e si nou fè volonte l, nou va resisite menm jan kon Jezi, e nou va al rankontre li dan lèzè, menm jan ke Jezi Kris te vin viv sou tè a, li mouri e li resisite, apre li resisite, li monte nan syèl la, l al jwenn avèk Papa li. Se konyela, nou tout se pitit Bondye, nou pa etranje ankò, menm lè nou mouri, nou va. Wi, se menm jan tou lè nou mouri, si nou mouri, n ap resisite menm jan avèk Jezi. Nou ap eritye menm jan avèk Jezi Kris ki se premye pitit Bondye. Nou tout ki fè volonte Bondye, nou va eritye menm peyi kote Bondye wa. Se pou sa, se pou nou kapab fè efò pou nou pa pèdi chans sa a, pou nou pa janm, pou nou fè efò, pou nou bat, pou nou bati le bon konba, pou nou kapab rive e kraze e pouvwa Satan an, kraze lanmò, pou nou kapab di, mò, lanmò, kote viktwa w te genyen, kote pisans ou te genyen an, kote egiyon ou an, ou menm ki t ap fè tout moun soufri sou latè, ou menm ki t ap fè tout moun pase mizè. Apokalips 22, vèsè premye e 2, pou n kapab fini, n ap li nan Apokalips 22, vèsè premye e 2. Li di, Apre sa, zanj lan montre m yon gwo larivyè dlo ki t ap koule sòti anba fòtèy kote Bondye ak Ti Mouton an te chita a, se dlo sa a ki bay lavi. Li t ap koule nan mitan gran ri lavil la. Sou de bò larivyè a te gen pyebwa ki bay lavi a, li donnen 12 fwa nan lane, li donnen chak mwa. Se ak fèy li yo fè remèd pou geri nasyon yo. Nou wè ke e apotre Jan te nan vizyon, li wè ke la, yon gwo larivyè dlo ki t ap koule sòti nan anba fòtèy ti mouton an. Kiyès ki ti mouton an? Se fòtèy Jezi Kris. Li wè yon gwo larivyè dlo k ap koule sòti anba fòtèy ti mouton an. Fòtèy Bondye, fòtèy Bondye ak ti mouton an. Nan anba fòtèy Bondye ansanm avèk ti mouton an ki se Jezi Kris. Li chita, ki te chita. Se dlo sa ki bay lavi a. Sa vle di dlo a k ap koule anba fòtèy ti mouton an, se dlo sa ki gen pou bay lavi a. Li t ap koule nan mitan yon gran lavil, sou de bò rivyè te gen pyebwa ki bay lavi a. Nou wè ke apot Jan, li fè vizyon an, li wè pyebwa ki bay lavi a ki jwenn li nan wo nan syèl la. Sa vle di, nou pa gen chans pou nou kapab manje pyebwa ki bay lavi ki twouve l sou tè a, ki se nan jaden Edenn nan, men si nou fè bon zèv, nou va jwenn pyebwa ki bay lavi a, ki jwenn li anwo nan syèl la. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpaye nou, e yon lòt fwa ankò, nou va fè, nou va pran yon, nou va kontinye pou nou kapab wè lòt pwen yo, nou kapab, n a pral wè, e la couronne de vie, yon lòt fwa ankò, n ap wè la couronne de vie. Sa vle di, desten Bondye pou nou, se pou nou kapab pase tout letènite nou, pou nou kapab byen viv. Se pou nou kapab konbat, menm lè gen kalamite, menm lè gen tantasyon, menm lè gen toumant, menm lè gen tout pwoblèm pandan nou sou tè sa, Se pou nou kapab konbat, pou nou kapab rive genyen batay la, e gen anpil bèl bagay ki rezève pou nou si nou konbat jiskobou, e nou va genyen laviktwa, nou va jwenn pyebwa ki bay lavi a, ki anwo nan syèl la, e se lè sa a nou va jwenn, nou va beni tout bon vre, nou va beni pou toutan. E se pou sa l di nan liv Matye a, li di piga nou kouri dèyè bagay, dèyè byen ki kapab, lawouj kapab manje li, vòlè kapab manje li, men se pou nou bat, pou nou kapab goumen, pou nou kapab jwenn benediksyon selès yo, e lè se li va rete nan lavi nou pou toutan, pou tout letènite, nou va jwi atitid selès nou, non sèlman pou jodi a, men pou toutan, pou tout letènite. Se pou nou kapab fè yon efò, pou nou kapab jwenn opòtinite sa ke Jezi Kris, Bondye gen lanmou pou nou, Jezi Kris asèpte mouri pou l kapab fè nou eritye, pou nou kapab jwenn lavi ki pap janm fini an. Ke Bondye beni nou.